sa fèk bèl, m tèlman renmen w. Waw, m pa wè a kisa m te ka konpare w nan ki nivo ke ou bèl. E m vrèman renmen w. Oh, anfen, depi m wè w se premye m anvi souri. Ou se sèl fanm ki rann mwen, ou se sèl fanm. Waw, sa fè m plezi anpil menn, paske m rankontre w, pou n ta fè ti mache, m ka di w kòman m renmen w, ou konnen sa fè m plezi anpil. Yeah, mwen konnen sa enpòtan, men jis ou konnen m gen mari, men ou gen madanm ou. Ou konnen m te toujou di w sa, m pa t gen madanm. Yeah, se toujou konsa nou menm gason. Wow! Hi! Kote, eskize m, kote tann mwen pou 2 minit. Oh, baby, telefòn nan sone. Alo? Baby, dat sa ou di m ou lage nan travay epi m poko wè w toujou, sa w ap fè? Oh, oh, cheri m gentan lage. Non, m pase bò kot manman m nan la. Non, bò kot manman m nan pase, m ap vini apre yon ti tan tou piti. Mwen di m yon ti tan, baby, silteplè, cheri. W ap vini? Ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Bye. Baby, sa k t ap rele w la? Wi, avèk yon ti sè m t ap pale cheri. Bon, ou konnen m p ap twonpe w. Ou konnen sèl ou m renmen, m p ap twonpe w. Bizou cheri. Oh, je t'aime, mommy. Je t'aime. Baby, ann ale. Sa kay manmi w lan sa, e pa vre? Bon, ou menm, kisa w vin fè la? E pa sa m di w, se kay manmi w lan ye la. Oh, e nèg sa? Sa w bezwen konnen? Oh, en en, stop. Oh! E pa w ban m kou? Wi, m ba w kou menm wi. Ou fache? Wè, w ap, ou pa ka lòt jan ke jan w ye a. Ay! M pa p okipe w non. Ay, ou vle fè m peche bay. Baby, ann ale cheri.